Minis, jodi a ou lan depatman de la Grandans antanke minis agrikilti. Kòman pasaj la ye pou ou? Kisa ou retni nan depatman de la Grandans? Bon, premye bagay ki atire atansyon m, sè ke depi nan elikoptè a, evidaman yo toujou ap di Grandans se yon depatman ki rich an byodivèsite, notaman la byodivèsite agrikòl, se yon kote ki kapab sèvi de grenye pou peyi a. Ebyen, efektivman, lè w an elikoptè a, ou wè an vrè grandè sa ke yo konn di a. Èske w konprann mwen? E ke lè m desann atè, pa rapò a efò ke m wè k ap fèt, ke se swa pa lè pwodiktè e pwodiktris, ke se swa pa dè, je dirè, dè ajans de devlòpman, ke se swa dè, antouka dè asosyasyon peyizàn, ebyen m panse ke gen anpil potansyalite e ke Grandans se yon depatman ke nou kapab mize sou li paske li kapab ede nou adrese kesyon densekirite alimantè lan san pwoblèm. Men sa ki vin pi enpòtan pou m siyale, se ke ou konnen ke gon pwogram de kantin skolè ki ap devlope e nou te vizite lekòl o nivo de Chanbelan kote ke yo ap devlope pwogram lan, kote nan yon sèl lekòl gen prè de 1200 elèv ki benefisye de yon repa cho chak jou. Mwen m kwè ke sèt enpòtan paske bon ou kapab admèt avè m, san manje, ebyen timoun nan p ap kapab devlope kapasite li, timoun nan p ap kapab, sa dayè se l'avenir du pays, donk m kwè ke yon pwogram konsa se yon pwogram pou ke nou sipòte paske l ap pote li kèlkeswa angouman l lan se yon siksè ke l ap ye. Vwala, nou konnen depatman Grandans ki repoze sou agrikòl, e dènye tan sa yo ensekirite a fè madan sa yo pa ka al Pòtoprens al fè aktivite yo. Leta santral ki plan l genyen pou peyizan nan Grandans yo? Bon, oke, la m panse ke ou touche a yon kesyon ke ki ap boulvèse nou depi trè lontan. Evidaman, nou konnen ke plantè yo, yon fason ke moun nan kapab kontinye fè pwodiksyon, il fo ke l kapab fè lajan. Donk, nou menm, kisa ke nou panse? Nou panse devlope yon pwogram de sipò aux producteurs agricoles. E kòman sipò a ap fèt? Se ke moun yo ap pwodui, e ensi donk, madan Sara yo ap gen posiblite pou yo vin pran pwodui a nan men yo. Apati de se moman, pwodiktè a lan li menm, li pa pèdi kouraj li. E madan Sara yo ki kante dekapitalize, ebyen nou sipòte yo pou yo achte pwodiksyon lan. E lè yo fin achte pwodiksyon lan, nou ap peye egalman pou transpò pou yo. E lè yo transpò a fèt, ebyen y ap rive nan Pòtoprens, y ap vann pwodui a a yon pri bokou pli ba. E ensi donk ou kapab wè son, si w vle bagay la rantre nan yon dinamik gayan gayan, tout moun twouve nan sans sa. E m panse ou gen yon mo espesyal pou peyizan yo ki nan Grandans, espesyalman sa k nan zòn rekile yo, ki pa konn ki sen pou yo adrese, ki mo ou gen pou yo? Bon, le mot spécial c'est que prenons courage et ainsi donk pa pèdi espwa, se ke nou genyen ministè de l'agriculture, bien entendu si m pale de ministè de l'agriculture, m pale du gouvernement, ebyen n ap fè des efforts pou nou apwoche nou beaucoup plus de moun yo, pou nou pote des services agricoles, jis pou yo kapab pwodui, pou yo kapab gen posibilite pou ke aktivite yo a pa peri e aktivite a sipòte, e ensi donk nou panse ke se des partenaires tout à fait privilégiés ke li ye pou nou, les producteurs agricoles. Donk ke yo kenbe fèm, se ke nou ankadreman an rete yon, si w vle se yon objektif klè ke li ye pou nou, pou nou ankadre les producteurs agricoles. Dakò, mèsi bokou. Voilà. Des initiatives qui puissent s'inscrire dans une dynamique de développement intégré. Voilà. La dernière question, c'est quoi le rapport qu'il y a entre le ministère de l'Agriculture et les activités d'hier, le marché? Et expliquez-nous selon vous, c'est quoi le rapport qu'il y a? Bon, le rapport est tout à fait intéressant, est lié dans la mesure où nous parlons de l'agriculture. Et en plus, c'est que c'est une agriculture, si vous voulez, une agriculture hybride, une agriculture bien sûr qui adresse la question de sécurité alimentaire, mais en même temps une agriculture qui adresse la question d'amélioration de revenus, de création d'emplois verts et de création de richesses. Donc voilà, c'est notre philosophie. En tout cas, sous notre gestion, c'est cette philosophie que nous essayons de matérialiser. Et ainsi donc, l'activité d'hier répond parfaitement à notre vision pour le secteur.